kote w prale, kote w prale, kote w prale? Chèf la pase, pran, pran sa, chèf la, pran. Sa, talè, talè. M pa rantre. M pa rantre, m pa. Ok, ok, ok. Ok. Leve, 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 leve menn. Nou la, nou la avè w. Leve, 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 leve. Gason e, gason mouri wi. Pase ti dlo nan figi w ankò. Sòlda w pa ka pèdi sòlda. Sòlda nou ye. Pa ka pèdi, pa ka pèdi ti sòlda sa vre. Bòs la deplase manzè menn. Ok? Bòs la deplase manzè. Men kote l al avè l? L al mete l yon lòt pozisyon. Paske manzè fè yon bagay ki trè trè dwòl la. Ou ok menn? Men ki kote menn? M pa mèt tèt mwen ok. Se bòs la ki deplase l. M pa konn sa w ap di m la menn. Paske bòs la fè afè l, li fini. Ou vle konn sa k ap pase m? M bezwen lajan epi m anvi bwè. Kòman w bezwen lajan anvi bwè? M bezwen lajan. Ou gen pwoblèm. Fò m pot lajan ale, sa se 1, fò m pot lajan ale. E dezyèmman m anvi bwè. E se sa k nan may mwen. Ou wè la telefòn m ap sone. Kiyès k ap rele m? Alo? Ye. So m ap vini, ban m yon ti tan menn. Ban m yon ti tan paske m poko fin jwenn kantite kòb ou mande m nan pou m pote ba ou, so ban m yon ti tan. Ou wè lè w ap pote kòb la, ou pral depoze kòb la nan kafou sans inik. Do you know what? Ban m yon ti tan m ap vin jwenn ou. 100 000 dola e si m pote ba ou? So, m pa jwenn tout kòb la pou m pote ba ou. E si m pa jwenn kòb la an dola pou m pote ba ou, m ap pote l an goud, man. E w ap fin depoze kòb la, w ap vini pou kote ou pral depoze l. W ap depoze, w ap vire, w ale. Menm 5 minit ou pa ka fè kanpe devan, w ap pran bal gen. Paske m gentan nèg voye nèg yo al antoure zòn nan. E ou p ap gen lavi non. Si w renmen lavi w, deplase. M ap, mwen menm m ap voye pran kòb la. Oke? M ap pote kòb la ba ou. M jwenn 20 000 dola, m ap pote l ba ou menn. Kòb la nou gentan gen randevou. M pral jis fè yon apèl la pou m rele ki kote y ap depoze, pou m bay kote y ap depoze kòb la byen rapid. Pou nou nèg ki fè sa n ap fè a. M gentan met lòd, men sa w ap fè. Nenpòt sa k pase devan nou, menm nenp moun ki ka menm mouri depi l fè tire. Ou tande? Pa gen padon, pa gen pitye non. Nou menm nou konn devan kòmen, depi yo pran nou, e kout wòch, kawotchou nan tèt nou, boule nou. Nou menm nou, depi nou jwenn yo tou, yo kanpe anfas nou, n ap fout yo bal nan kòlèt yo. Ou tande sa m di w la? Poukisa w oblije salye m konsa cheri? A di yon nèg parèt. Ki jan w te vle m salye w? Men cheri, sa k te pase nan bagay, pa yon bagay kòmsi ki reyèl, piske se yon senp diskisyon. Men m panse w ka konprann mwen. Li pa reyèl. Ah cheri, ban m di w, sa k te pase nan bagay la, m panse ke ou te ka konprann tout reyaksyon ki te fèt yo. W ap pede sone telefòn mwen, mande m pou ki rezon m pa konnen. Men baby, ban m di w, si m pa mande w padon, kiyès ki pou mande w padon ankò? Mande m padon? Wi. Alo Bonswa Ou toujou vin mande m kòman m ye. E pa vre m ap tande nan radyo. Pran madanm ou yo kidnape l. Te kwè w te di m wa gen madanm. Oh, ou te menm di m e sèlman ou te renmen. Franchman, ou fè m sezi. Pale sa. Pa manyen m. Men poukisa ou oblije ap fè m sa, bebe? Se ou k fè m wi. Men m mande w eskiz, bebe. Ou mande m eskiz? Ou mèt kenbe yo pou ou. Ban m di w, bebe, silvouplè. M vle w admèt ke, m admèt ke tout sa k pase yo, se fòt mwen. M pa t mete w alèz. M oblije met ajenou an pye w. M pa di w met ajenou non. Hein, cheri? M pa di w met ajenou. Silteplè, bebe. M pa vle w ke pou imilye m ankò, cheri. Yes. Paske, ban m di w. Men sa k te pase la, pa fòt mwen, cheri. Fòt kiyès? Fòt pa m. Oubyen timoun nan panike. Ou pa vle padone men pitit lan vle rale m cheri. M ap fè l panike? Mwen menm? E li k ap rale m baby. Men silteplè ou ka leve m atè a? Poukisa? Sa k fè ou pa leve m? Ou kite pitit m ap leve m atè a? E mwen k te mete w atè a? Ah baby, ok. Ok cheri, ok. Men poukisa cheri? Kè w asepte m deja. Wi, kè w asepte m deja cheri. E mwen te di sa oubyen e kè m? Wow baby, silteplè, please. M swete ke w a kenbe men ansanm avèk li e lòt moun va mete men. Paske bagay yo vrèman difisil. Bagay yo vrèman difisil. Paske m ka di w jan de bagay sa yo, bagay kidnaping sa yo, se prèske menm jan avèk lanmò ke l ye. Ou pa yon kou sanzatann. E m swete w kouraj nan sa w ye a. E ant men kole, epi n a rekipere madanm nan, paske madanm nan pa ka fè tout tan sa yo deyò. Baby, poukisa w pa oblije padone m? Ban m di w ti bagay. M swete w bòn vi avèk tout pitit ou ak tout madanm ou. Men poukisa cheri? Men, baby, silteplè. Ah, baby, poukisa w oblije ap fè m sa cheri? Tann mwen cheri, m vle pale avè w. Baby, cheri, silteplè. Yo! Hey! Yo! Sa k pase misye la menm? Yo, men w ap travèse la, ou pa menm gade men, sa k pase menm? Sa k pase menm? Kote madanm mwen? Ki bagay madanm w ap pale la menm? Yo, men sa k pase menm? Kote boutèy la? Kote boutèy la? Epa misye ap mande boutèy toujou menm. Frape misye, yo leve men. Yo. Kote madanm mwen? Ki bagay madanm w ap pale la menm? Se depi maten w ap pran nan yon boutèy menm, ki sa k pase menm? Ou pral fè m frape w sou moto a menm, sa k pase? Kote boutèy mwen? Ou sanwont anpil wi menn, m oblije frape w menn, m pral mennen w lopital menn, ou pa frape menn. M pa mouri non. Ah ou pa frape monchè menn, ou pa non. M pa mouri. Ebyen m mennen w ale menn, sa k pase? Hein? M ap mennen w ale. Ki kote? Lakay ou menn, kote w rete? Hein? E la m rete wi. Nan lari a? Eh! La m rete. Se pa kenbe kò menn, yo kenbe kò menn. La m rete. Kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Ou sa travèse devan moto m frape w. Bete, bete, bete paya, bete paya. Kote? Bete paya. Misye genlè fou menn. Gad gason pa non. Eh, ou ka pa tounen. Atansyon lari a wi frè m. Ban m tounen. Ban m tounen. Anben atansyon lari a menn. Ou konn sa k pase? Yo pote kòb la. Nou pral pran kòb la. Ou wè lè nou sot pran kòb la, sa yo ban moun, yo ban nou an, n ap pataje l, n ap met peye nèg k ap travay avè nou yo, n ap pataje. Men misye li menm, kote l kanpe nan kafou a, l ap depoze kòb la, l ap tou deplase byen rapid. Paske piga l kanpe devan kòb la. Si l kanpe devan kòb la, nou gen anpil sòlda m ap gentan voye al jwe. Kote l pral depoze kòb la, depi l fè nenpòt ti erè, n ap fann tèt misye. Chèf mwen, sonje m te di w sa. Lòt ti chèf la, m pa fè l konfyans non. M pa fè misye konfyans. Paske misye se yon nèg, lespri m pa mache avè lespri l menm menm non chèf mwen. M pa di w anyen de li non, men mwen m pa fè misye konfyans. An menm tan tou kòmandan, kesyon Bwa Kale a chèf mwen, fò nou pridan sou li, fò nou pridan pridan sou li. Paske si se pèp k ap mache pran nou avèk manchèt, mwen menm sa a m pa renmen l non. Paske m ap gade sou entènèt la la, jan y ap fè parèy nou yo la, chèf la. M pa fin fil sa a menm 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 menm. Prefere se lapolis ki fout nou yon bal nan tèt epi nou konnen nou mouri n fini. Paske nou pap gen kote pou nou rete, nèg y ap ban nou bwa kale. Menm ke n ap pete bal nan mouda yo, y ap yo pap pè a manchèt y ap antre sou nou. Ou konprann? E lè misyon nou fini, y ap pran nou nan bwa kale, n ap boukannen wi. Ou konprann? Fò w mete w, fò w mete w sou men w. Fòk ou sou men w. Ou tande chèf la? Ye chèf la. M pa vle l. La. Lè moun ta fache, kote l chita? Jan yo wè m nan, zam danjere. Jiskaske m ka ba w solisyon. Mèt la. Men, ou gen dwa pa dire dèzane. Ou bare anpil. Ou pral pran nan yon anbiskad, ti gason. E pou sa m soti la a, e m bezwen lè m anbiskad pou m disparèt. Pitit gason. Paske pa gen travay nan peyi a. Se konsa m ka fè kòb. Konsa m ka fè kòb. Pase sa lè figi w twò fwa. Al chèche l mennen l ban mwen. O chèche l mennen l ban mwen. Se vye granmoun o m pa ka travay ankò. Al chèche l mennen l ban mwen mande mwen. Bare w pitit gason m. Mwen danje pou ou. E dis la, se diskisyon li ye. Fò fè pridan wi. Fè pridan pitit gason. Ou gen yon epe Damoklès sou tèt ou. Ebyen se poutèt sa m vin kote w la wi papa. Pou ogmante pri an. Ou wè sa ou fè deyò? Se mwen, Balahum Balaham ki ap jwenn. Èske w tande pitit gason? Wi mèt la. Ke wè sa ou pral fè deyò wi. E mwen Balahum Balaham ki pral. Achte medikaman sa yo pou mwen. Ou gen dwa li ou pa konprann. Kite vòlè. Asasen. Sispann fè mal. Achte 3 pwodui sa yo pote ban mwen. M ap fè moun k ap anmède w la kite w an. Sa w di mèt la? Kite vòlè. Asasen. Sispann fè mal. Achte 3 pwodui sa yo, al nan yon famasi Botanica. W al pote pwodui bay mwen. Ebyen ok papa. Talè, talè. Aprè sa m pral ba w dlo pitit gason m. Ok papa. M pral ba w dlo. Dakò papa. Nenpòt sa w fè dò. Se dyab, se dyab, se dyab. Ebyen ok papa. Aprè ou menm se mwen ki chèf. W ap kontan w ap vin sou peyi mwen. Tout sa mwen mwen la, se tout nenpòt sa w fè dò, se dyab la ou pral jwenn. Ala tande w pote medikaman sa w ban mwen. Ap foute w ya. W ap fè chèf ou chèf. Dans tous les pays du monde, pa gen de chèf. Mwen pa nan Balaham k ap pale avè w la. What's up, Poutine, mwen? Ou nan twa ka fout twa pouvwa, twa ka pouvwa, prèske pouvwa. Pa pouvwa, fè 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 twa ki ba la bezwen limyè pou ti piti gason la. Twa pote sa ba w ap fè fè ka pran ba fè fè. Bon, gason, m pral kat manje nan sa. M pral grate w. M pral ba w kat ba, pitit gason m. Ba w granmoun. Gason, w ap fè yon sèl twòp kòde a sa. Non, ti gason, pa ke bon, pa ke ou pran, ou pa ka pran la goch, w ap gate pou ti madam. W ap gate pou ti gason. W ap pran kat goch avè m grado. E pou bagay y ap fè, balahum, balahum ki ap fè. Se vye granmoun, m pa ka travay ankò.